Wendyy, Fantom, kiyès ki pi fò? Konpare de atis pa vrèman selon ou menm e pou fanatik tou. Lè n ap konpare de atis, ann konpare selon statistik plis enèji. Divè Wendyy, jèn atis sa a anpil moun konnen ki fèt 23 mas 1989 ki genyen sèlman 35 an. Genyen kòm èv 4 albòm, 2 EP, 2 mixtape. Le pli souvan yo konpare l avèk yon sèl atis ki se Fantom. Men se pa pou premye fwa pou Fantom gen yon rapè k ap mennen ki anfas li. W ap jwenn yon epòk se te G-Bobby e yon lòt epòk se te Big Jim. E nan epòk nan moman sa yo, Fantom te konnen anpil moman difisil paske 2 gwo rapè sa yo kout plim yo rèd anpil. Men sa gen anpil tan depi Fantom gen yon sèl anfas ki se Wendyy. Men 2 atis sa yo re yon limyè yo reflekte anpil lòt atis nou vin renmen nan mond mizikal la. Fantom li menm, li kreye kèk atis ke nou pa t janm konnen e li vin avèk nan etchanmay la anpil moun vin renmen. Wendyy li menm, li mete ekleraj sou anpil atis ke anpil moun te konnen men ki pa t vrèman gen yon limyè sou yo nan etchanmay sa. Nan kad 2 atis sa yo, ann konsidere Wendyy kòm yon kouvez. E n ap konsidere Fantom kòm yon pondez e kouvez. E m ap pran statistik yo len apre lòt pou m montre nou kiyès ki merite meday sa. Youn nan atis ke yon limyè Wendyy reflekte ki se Baky, Baky te deja la paske misye ayisyen. Menm jan n te ka di tout moun te konn ze a, men l potko kouve pou l te kale. Baky se youn nan atis ki jwenn sipò Wendyy anpil, menm si P-Jay te gen anpwent li tou. W ap jwenn nan lòt bò a Fantom ki reflekte yon atis tankou Rutshelle Guillaume, anpil moun ap di se li menm ki queen medam yo. Wendyy tou te rive mete ekleraj sou yon bèl chantè ayisyen anpil moun ap fo pou li ki se Durkheim. Men nan zafè met ekleraj e kreye atis, Fantom s on mèt nan domèn sa a. Anpil moun konnen sa, Fantom se youn nan atis ki kreye anpil lòt atis e ki bay anpil viziblite a lòt atis. Men pou jenerasyon sa a gen yon sèl seri de fan ki aktif ki se chinwa yo. Fan sa yo vrèman gen yon lwayote lakay yo, pou Fantom pa vrèman konnen sa k pase li menm ak tapajè yo. Pa vrèman gen yon motif. Fanatik Fantom yo plis renmen pale de sa Fantom fè, men yo pa vrèman konsome sa atis la fè. Men, èske w te konnen tout rezilta travay ou ap soti nan motivasyon fan yo? Fantom ap travay kòm pou di w li renmen rap, li renmen mizik tou. Fantom lage yon albòm, gen mizik ki pa ka anrejistre menm 2K views nan sèlman 2 jou. Kot konsomatè yo? E w ap jwenn nan lòt bò a, Wendyy ap travay, se pa sèl gen fan ki chita ap tann li. E alenstan, li toujou jwenn dè milye de konsomatè. E nan mizik ki te titre Li pa bon an, nan sèlman 7 minit, li te anrejistre plis pase 47K views. E sa te vin bouste enèji atis la. E m garanti nou sa, 2 videyo klip ki te titre Longue Vie, Li pa bon, si fan yo pa t resevwa Wendyy jan n te wè l la, mwen garanti nou ke pa t ap gen Wendyy e anplis li t ap tou rantre tèt li. E m ap di mèsi a chak grenn moun ki t ap gade videyo sa a, abòne pou nou kapab jwenn dezyèm pati videyo sa a. Pa ezite abòne epi kite yon like pou nou pou YouTube kapab avize w a chak fwa n lage yon videyo.